Pèp ayisyen, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Nou tout anfòm? M konnen nou wè, anpil nan nou wè kiyès deja, se Tonton Pino Fòkè, ok? Jodi a m pa mete bab, m pa degize, nou konnen komedyen an, ok? Jodi a mwen deside pale konsènan de peyi. Se pa sèl komedyen an m wè, men m wè peyi. Jodi a, Jovenel mouri. Sa fè 5 mwa. Yo te di Jovenel, se li ki te kidnapin, jounen jodi a. Nou menm ki nan Repiblik Dominiken, n ap swiv de pwè ki sa k ap pase nan peyi Dayiti. Jounen jodi a, se pa Jovenel ki kidnapè ankò. Kounye a se André Michel. Nenel Cassy, Don Kato, Dimitri Vorbe, Reginald Boulos, se nou menm jounen jodi a, se nou kidnapè a. Jodi a, nou menm nan Repiblik Dominiken nou wè anba nou. E, m ap swete pèp ayisyen an pran nòt. Panga nou pwan e panga nou tande nenpòt jounalis k ap pale, k ap ban nou manti, k ap voye monte. Jounen jodi a, André Michel di li 5 a 0 sou pèp lan. Ou konprann? Lè l di l 5 a 0 sou kiyès li 5 a 0, se sou pèp la. M ap di nou sa, panga nou tande nenpòt jounalis. M ap refere nou kèk jounalis pou nou tande, sa ki renmen peyi, tankou Moun Afè Bon TV, Jimmy. Se moun sa yo pou nou tande, Kadans. Se moun sa yo pou nou tande. Kote pale Ayiti, se moun sa yo pou nou tande. E Tcheko pèp la, se nèg sa yo pou nou tande. Ou konprann? Gen kèk lòt jounalis ankò. Se yo pou nou tande. Pa egzanp, Unison Nou, se nèg sa yo ki fè analiz politik, se nèg sa yo pou nou tande ki vle wè peyi. Unison Nou. Tonton Pino Fòkè ap swiv ou trè lontan. M pa nan politik mesye men m wè tout sa k ap pase nan peyi an. M kwè gen moun k ap kont ou de sa w ap di yo. Men mesye, m wè sa n ap di an jounen jodi an. Unison Nou. M te konn ap kritike w mèt la. Anpil moun te konn ap kritike w de analiz ou te konn fè pa avan yo men jounen jodi an nou wè yo. Nou wè yo jounen jodi an. Mwen menm m chwazi pale, se pa pale m te ka pale men m chwazi pale pou ke jan nèg y ap fè l lan. Pwoblèm nèg yo gen se pa pwoblèm avèk pèp nèg yo gen men nèg yo gen pwoblèm avèk peyi an. Mesye, André Michel bay peyi yon chans, mesye dam, nèg opozisyon sa yo ki te di, mesye banm di nou yon bagay, jounen jodi nou te di se, nou te di lavi chè mesye, men jounen jodi an men lavi chè ap ogmante mesye. Nou t ap plenyen pou lajan ameriken mesye, men jounen jodi an lajan ameriken an vin pi wo mesye. Imajine n byen. Jounen jodi an mesye nou tap di gen ensekirite enben jounen jodi an mesye ensekite a moute pi wo mesye kisa nou vle fè ak peyi sa nou menm nan repiblik dominiken nou kondane zak sa yo kap fèt lan kote ke e kote ke imigrasyon ap pran moun kote imigrasyon ap pran moun e fi fi e tou ansent lap pran yo lap voye yo an ayiti mesye. Sa se krim nou pa gen jistis an Ayiti nou pa gen moun kap panse pou nou. E yap pran pou wè yon dam ki sot fè sezaryèn anndan lopital lan pou wè ke nèg yo pran'y nèg yo pran'y mesye pandan fil lan mesye retire fil la apèn fin retire fil mesye pou moun yo pran'y mesye imigrasyon pran'l mesye pou wè kòman yap fè moun yap maltrete pouse moun yo mesye nan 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 machin. Imajine nou byen mesye kisa nou vle fè ak peyi sa? Andre Michel se la w te vle fè ak peyi an? Hein Andre Michel eske se la w te vle fè ak peyi an? Nèg opozisyon sa yo eske se la nou te dwe fè ak peyi an mesye? Se sa se mal sa nou fè peyi an mesye? Nou mechan. An verite mesye nou mechan. Nou mechan anpil. Pou wè mesye kidnapin nan monte pi wo, moun pa ka pase matisan, e mesye, moun ap mouri a goch a dwat, e mesye, kòman kòman nou santi nou konnya la a? Se pa Jovenel ki fè masak konnya, se nou k fè masak yo mesye. Se nou ki malonèt mesye, se nou ki fè masak yo. Jounen jodi an la a. Nou wè e Aristide, jounen jodi an lè a se Aristide nou wè, jounen jodi an ki te pi bon zanmi pèp lan. Lè nou te lè nou te an 2004 lè n ap voye misye ale, mesye nou pa janm kite misye fè yon manda. Men jounen jodi an, men Jovenel ankò ki wè pou peyi mesye, gade wout Jovenel vle fè nan Nòdwès. Mwen se nèg Pòdepè, mwen se nèg Nòdwès. Mwen se nèg Nòdwès mesye. Pou mwen travay Jovenel te konn ap fè kòmanse fè mesye anndan peyi sa. Mesye, lè y ap pale mesye, Yo met premye pati mesye ki itilize mesye pou devlope yon peyi mesye. Se wout wi mesye, wout, dlo, kouran, elektrisite mesye. Depi pa gen elektrisite nan peyi w mesye, pa gen wout mesye. Peyi sa pa ka devlope. Peyi sa kote l ap pase, èske l ap ka devlope? Non, jamè l p ap ka devlope. Men depi nou wè nèg la Jovenel te atake wout, nou wè l atake kouran, nou wè l atake dlo mesye nou tou atake l. Se pa Jovenel nou detwi mesye, se pèp lan nou detwi. M konnen ke m pral gen anpil politik pou sa m di an. Men mesye men verite an nou pa ka kenbe l ankò. Nou pa ka kache l ankò. Jounen jodi a nan Sendomeng mesye, e moun yo jan y ap pase mizè nan Sendomeng lan mesye, y ap depòte yo a mesye, monchè anfen. Pa janm gen otorite k pale de sa. Ki otorite? Èske nou gen otorite an Ayiti? An verite mesye! E m wè Babekyou mesye, Babekyou pale twòp verite. Poukisa Ti Lapli? Poukisa Bougòy yo? Poukisa e lanmò 100 jou yap kidnape moun? Poukisa e nan vilaj de Dye nèg vilaj de Dye ap kidnape moun mesye nou pa janm di anyen? Poukisa se e e Babekyou mesye, Babekyou ki pa kap pale de peyi ki di lapè, ki vle fè sosyal, se li nou vle atake. Paske enhen. Ou konprann? Mwen m pa m pa m pa avèk bandi mwen menm, m pa m pa avèk bandi. Men sa Babekyou ap ap pwomne yo, se jis e mesye. Pa gen dwa de lòm an Ayiti mesye. Kot dwa de lòm mesye? Kote nèg dwa de lòm ki t ap di y ap defann lòm nan? Kote kote yo mesye? Hein? Dwa de lòm sa sèl detwi l la pou detwi moun? Mesye nou te dè tranzisyon mesye nou jwenn li. Kisa nap fè ak peyi an jounen jodi an? Kisa nap fè avèk yon peyi konsa mesye? Kisa nap fè? Jounen jodi an m deside pale. Mesye nou mechan. Nou mechan mesye. E map map swete moun kap gade videyo sa silvouplè pataje l pou mwen. Pataje l pou l rive sou nèg yo. Ariel Henry, nou fin touye prezidan Jovenel jounen jodi an la men sa nou fè ak peyi an. Mesye nou mechan, nou ase mechan mesye. M felisite nou anpil, nou moute gaz, e nou moute lavi chè, nou moute e kidnapin nan. Mesye nou m felisite nou anpil mesye, se kounya m wè nap travay. Nap travay vre, ekip Ariel Henry an nap travay, monchè felisitasyon nou travay anpil mesye. Nou moute gaz, nap moute kidnapin, nap moute ensekirite, mesye felisitasyon mesye nou travay. Nou travay mesye. Se sa nap remèt. Mesye nèg opozisyon sa yo mesye m pa panse ke nap gen kè mesye epi pèp ayisyen an pral gen kè poul vote nou non mesye. Nou menm kap detwi peyi sa mesye. Depi kilè nap detwil mesye nou pa janm ka fè sispann. Mesye madanm nou Miami mesye. Pitit nou nan peyi lòt bò dlo mesye. E ti madan Sara yo mesye ba yo yon chans pou yo vann. Pou yo vann yon ti bagay pou yo defann tèt yo mesye. E moun nan an pwovens li voye ti pitit li Pòtoprens mesye lap koupe bwa chabon. Lap vann ti gode diri kisa nou fè mesye nou aranje nou kidnapel. Jenn fanm an Ayiti yo, yo fini lekòl, lè pou yo jwenn yon ti djòb mesye, direktè mande pou yo kouche yo. Se, m kwè n ap rayi m pou verite an men m ap pale l. Nou vle detwi l mesye, paske li fini lekòl li, inivèsite, li fè tout tan sa nan inivèsite, li fè tout tan sa lekòl, lè pou l jwenn yon ti djòb, kisa nou fè mesye? Nou pran l, nou kouche l pou l jwenn djòb lan. Lè l fini, lè l fon 3, 4 mwa, li pa vle ban nou kouche l ankò, kounye a la, kisa nou fè nou revoke l, nou pran lòt ankò nou fè l menm jan. Tandiske moun nan fini lekòl li, pou l t al pran yon bagay. Anpil majorite, pa egzanp doktè, enfimyè, ou konprann, agwonòm, tout moun sa yo pa ka rete nan peyi an. Poukisa ensekirite? Mesye, se pa ti lapli ki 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 chèf gang lan non. Se pa ti lapli, m pa retire ti lapli kòm yon chèf gang. M pa retire izo kòm yon chèf gang. M pa retire e nèg G9 yo kòm chèf gang. M pa retire e lanmò 100 jou kòm chèf gang. Men m retire nou mesye tankou chèf gang. Paske se nou k chèf gang lan. Nou menm mesye ki met palto yo mesye se nou k chèf gang lan. Ou pran senatè a, senatè a pou l gen eleksyon se yon gwoup gang pou l kreye. Depite a mesye, pou l ta, pou l ta gen eleksyon mesye se yon gwoup gang pou l kreye mesye. Depite, prezidan, answit, answit. Menm azèk lan, kazèk lan mesye se gwoup gang li pou l gen pou l gen eleksyon. Sa pa ka fèt mesye. Sa pa ka fèt konsa. Nou pa ka mete non peyi, nou pa ka mete peyi a nan eta, nan eta konsa mesye. Nou pa kapab, nou pa dwe fè peyi an mal sa mesye. Kantite moun fini lekòl, olye pou yo ta aprann yon bagay pou yo ta chita nan peyi yo, se Repiblik Dominiken y ap pase mizè. Moun nan gen viza ou pa alèz. E ou menm ki pa legal menm, sa w ap fè? Chak jou nan kache, lè gade w wè moun anba raje, imigrasyon ap kouri dèyè yo, pye kase, y ap pase anba machin, moun ap mouri. Mesye kisa nou di? Ariel Henry, m voye mesaj sa ban nou mesye kisa nou di? Jounalis yo silvouplè, moun k ap gade videyo yo, Pataje video sa pou mwen silvouplè. Mwen menm se komedyen mwen ye tonton pino fòkè. Tonton pino fòkè. M fè anpil moun ri mesye m santi ke strès lan depase m. M anvi al nan peyi m mesye m anvi al nan peyi m. M anvi al chita nan peyi m pou m travay. Nou detwi m mesye. Nou detwi m tou mesye. M ap travay an Ayiti, m fè tout tan m ap travay, m fè katran nan an Ayiti mesye nan faktori, m nan sendika mesye, nèg yo tèlman wè m ap pale verite mesye, nèg yo detwi m, nèg yo ban m yon, yon, nou konn pwoblèm Ayiti an, yo ban m yon kout poud, m kokobe, m fè 3 mwa m kokobe mesye, m fè 3 mwa atè kokobe. Jounen jodi gen kòb, m pa t ap vini la jounen jodi an, m ap fè biznis, yo pi fò rale kòb lan nan men m, men jounen jodi an m vin pase mizè nan Repiblik Dominiken. Jounen jodi an mesye m pa kapab. Nou menm pèp ayisyen nou pa kapab. Nou menm nan nan Okap ayisyen nou pa kapab. Nou menm nan Pòdepè nou pa kapab. Nou menm nan lòt zòn pwovens yo nou pa kapab. E fòk gen yon revolisyon an Ayiti. Si pa gen revolisyon mesye, peyi ap detwi. Se revolisyon pou nou fè mesye. Se fè l mesye nou toujou kenbe nou toujou kenbe pèp lan. Nou esklav. Nou retire chèn nan nan pye nou, nou retire l nan men nou men nou mete l nan sèvo nou mesye. Ou di nou rete dè barikad pou avni. Ki avni? M pèdi, pitit mwen pèdi 3 zan lekòl, 4 an lekòl, mwen m pèdi 3, 4 an lekòl. Hein, avèk yon manifestasyon vire tounen, vire tounen mesye, lè pou ta fini lekòl, pou ta fini inivèsite, pou ta aprann yon bagay ou pa kapab. Tandiske pitit ou menm ap avanse nan peyi Etazini, ap pale gwo fransè. Nou menm ti pèp nwa mesye si nou pa leve Nou touye 5 prezidan e Andre Michel ou di ke ou 5 a 0 Nou 5 a 0 se vre mesye nou tiye 5 nèg nan nò le gran nò mesye nou tiye 5 5 prezidan pase nan nò mesye nou touyel ou nou 5 a 0 yeah se lè sa nou 5 a 0 mèsi mesye nou 5 a 0 yeah ou 5 a 0. Lè yon lòt prezidan vini ankò, jounen jodi an kot Andre Michel ki tap pale, kote l? Andre Michel pa ka di way paske lap sou son pen. Li nan li nan lwil li mesye, lap benyen nan lwil. Jounen jodi an, li pap janm li pap janm ka pale nan non pèp ankò, ki pèp? Hein ki pèp? Jodi an, yo yo touye prezidan Jovenel. Yo te di ensekirite ap fini. Sonje sa Youri Latortue te di. Ensekirite ap fini. Sonje sa Steven Benoît te di, ensekirite ap fini. Sonje sa André Michel te di. Men jounen jodi an ensekirite pi rèd, lamizè pi rèd. Nou pa ka viv nan yon peyi. Tout moun pè mache. Bon menm mesye sak pi bèl lan, menm bandi kap fè krim yo pè. Yo pè. Menm bandi kap fè krim yo wi yo pè. Bon mesye kòman yon moun pral fè sòti pou mache nan lari Pòtoprens? Pou mache nan lòt zòn pwovens yo mesye? Nan chak nan chak kote ou pase, nan wout ou pase gon chèf gang mesye. Nan tout wout gen chèf gang ki pou kanpe machin pou kidnape w, ki pou pran lajan nan men mesye. Kòman nou santi nou mesye? Mesye an verite m santi m ta di koze, m santi m ta pale men mesye elas. Elas. Elas mesye. Nenel Cassy gen gwoup gang li. Youri Latortue gen gwoup gang li. Jounen jodi an kap kap fè kidnapin pou yo. Kap vòlè pou yo. Enben jounen jodi an pale nan non pèp. Ki pèp mesye? Eh ki pèp? Mory Jean Charles ki pèp? Ki pèp Mory Jean Charles? Ki pèp mesye? Nèg phtk Martelly ki pèp de ki pèp nap pale an mesye? Jounen jodi an men kote nou mete non peyi. Te tout nèg ki kraze peyi an. Se pa yon koze de phtk k kraze peyi an sèlman. Se pa yon koze de lavalas sèlman. Te tout nèg nèt. Sa k te gen, ban m di nou yon bagay. Te genyen lavalas. Pandansetan ke Lavalas e majorite kraze kisa yo jwenn phtk. Ya jwenn tanbou an. Ya jwenn lòt pati sa, ya jwenn pati sa. E pa yo menm menm nan. Se yo menm menm nan ki kraze peyi an mesye. Nou menm nan Repiblik Dominiken mesye. Nou santi sa fè nou mal. Jounen jodi an m pale. M kwè jodi an 7. Jodi an 7 lan mesye bagay lan pa ka rete konsa mesye. Jodi an pa ka rete konsa. Bagay lan bagay lan depase limit mesye. Bagay lan depase limit mesye. Silvouplè e mesye n ap mande peyi yon chans mesye ban nou yon chans pou nou viv. Ban nou yon chans. Nou pa janm tande yon otorite. Nou pa janm tande yon nèg ki di konsa ke sa y ap fè Sendomeng lan pa bon. Nou pa janm tande plizyè jounalis k ap di l. Kèk jounalis k ap pale de sa. Men ke lè yon prezidan ap travay nou jwenn tout jounalis ki kanpe kontre li. Yo pran, yo pran, yo pran e jounalis yo mesye pou detwi peyi. Mesye, m ap di nou sa nou menm jounalis. Se nou menm ki an premye pozisyon mesye. Se mikwo nou pou yo pran mesye pou yon bandi pale. Se mikwo pou yo pran nou mesye m pa trete politisyen an Ayiti paske pa gen politisyen an Ayiti se vòlè ki genyen. Depi nèg la pa ka fonde yon gwoup gang pou y vòlè, depi yon pouvwa monte li pa ka vòlè ladan y, li vin kont pouvwa sa a, se pouvwa sa a pa bon se li ki te bon. Bon lè nou te la sa nou te fè? Sa nou te fè mesye? Antoulèka pèp ayisyen leve e pran men nou. Pran men nou pou nou konn kiyès nou pral vote. Lè nou pral lè nou pral sal e men nou. Lè nou pral sal men nou pou e fòn chwazi moun pou nou pou nou pou nou pou nou sal men pou li. E tou fòn gade moun nan nan je. Lè l pral nan eleksyon fòn gade l nan je, fè reyinyon avè l nan chak depatman. Fè reyinyon ansanm avè l, gade l nan je, chak moun gade l nan je, fè y gade nou nan je pou y di nou konsa ke kisa y pote pou nou. Nèg lan, nèg lan e nan depatman an, li di w li se sesi, li se sela, li pral defann ou. Lè l rive Pòtoprens, tèt li atè. Tèt li te anlè epi dèyè l vire anba kounye a. Ou konprann? Tèt li te anlè, lè l nan depatman an, l ap pale, kon li rive Pòtoprens, tèt li vire anba. Imajine nou byen mesye. Nou pa, nou pa vle wè peyi mesye. Antoulèka mesye, m pale ansanm avèk nou. Silvouplè, pataje videyo a mwen. Moun ki pral gade videyo m nan pataje l pou mwen silvouplè. Paske nou pa kapab ankò. Mesye nou mechan. Mwen m di nou sa pa koute nenpòt jounalis. Pa koute nenpòt jounalis. Se pou pran Busta John se pou nou koute nèg sa yo. Se pou moun afè bon TV se nèg sa yo pou nou koute. Unison nou se nèg sa yo pou nou koute. Kadans TV e Eber Torchon se nèg sa yo pou nou koute. Pale Ayiti se nèg sa yo pou nou koute. Tcheko pèp lan se nèg sa yo pou nou koute. Mesye. Avèk lòt nèg gen kèk nèg toujou ki konn bay verite mesye. Se nèg sa yo pou nou koute. E wap wè ke depi yon radyo ap pale verite an Ayiti mesye, wap wè yap voye atake l. Nenpòt nèg kap pale verite an Ayiti wap wè yap vin atake l. Pòdepè mesye, konbyen prezidan k pase Pòdepè pa janm, Pòdepè pa janm resevwa yon kanaval. Li pa janm resevwa anyen. Fatra, limyè pa janm gen limyè la mesye. Chak 1 an pou yo bay limyè. Chak lè yon prezidan pase mesye pou yo bay limyè. Depi prezidan ap vini gen gaz. Depi prezidan, depi pa gen prezidan kap vini pa gen gaz. Senatè a pap janm di anyen. Majistra yo pap janm di anyen, se lajan yap fè. Depite, yo tout yo pap janm di anyen, se lajan yap fè. Mesye bravo. Nou fin bon, sa pou n fè ak pèp la. Nou fin eli, sa pou n fè ak pèp la. Nou bliye pèp. Men nou bliye si son pèp ki te vote nou. Antoulèka mèsi. Mèsi avèk tout moun k ap pataje videyo an. Mèsi avèk tout moun ki te koute m. Jodi an m pa mete palto e komedyen an sou mwen non. Jodi an m deside pale avèk nèg yo. Silvouplè pataje videyo sa a pou mwen. Paske nou pa kapab ankò mesye. Nenpòt nèg ki pa pran inisyativ pou pale mesye. Li pap bon paske nou tout se pou nou tout. Pèp ayisyen se nou tout ki pou pale. Se nou tout ki pou pale. Nou pa ka rete bèkèkè, nou pa ka nou pa ka rete men kwaze mesye fòk nou pale. Paske m kontan konn an Ayiti depi w pale y ap touye w. E sa k fè tout nèg yo wè, tout wè wè, nèg yo maltrete m. Paske m te konn ap pale verite nan faktori. Paske kondisyon nèg yo te konn ap viv lan anndan faktori Karakòl m pa t asèpte l. Gen nan nou ki pran prizon, gen nan nou ki pran batri, gen nan nou ki egzile. Se sa yo fè nou, e sa yo te rezève pou nou. Men mwen, yo te bat pou yo detwi lavi m, yo te ban m batri pou yo te detwi lavi m, grasadye mwen la. Grasadye mwen la. Men santoulèka mesye, Pran men nou mesye, e pèp ayisyen an pran men nou e pran nòt. Mèsi avèk tout moun ki tap gade videyo an e m ankouraje nou mèsi anpil e m felisite nou e nou menm kap swiv mwen nan e nan avèk chanèl youtube mwen an e tiktok e instagram twitter mèsi anpil e fanatik mwen yo kenbe la pa lage se tonton pino fòkè ok on love.